Pou mèt li ap fawouche nou, pase nou nan betiz. Wa, tande non. Ou pa wè yon wayòm tou limen, kote yon bann zanj ap adore yon tonton bab blanch ki chita sou yon gwo twòn tou blan? M pa wè okenn wayòm selès, ni tonton bab blanch. M pa wè syèl. Lè w nan lespas, plis w ap monte, plis w ap sige monte. M pa menm bezwen peze sou akseleratè a. Dife nan fif aparèy la al bon jan vitès. Men tande, tande non, ou pa remake yon ti jenòm apeprè 33 zan ki te vin mouri sou lakwa yon vandredi sen pou yon kolonn avadra, enpav, envalib? Li te di yo wi, li pral prepare yon plas pou yo bò kot papa l, pou yo vin bat ka nan bouda. Sa te toujou ap pale anpil. Gen moun ki di se yon bouch tchotcho, yon paladyòl. Pandan menm l ap trepase sou lakwa a, li kite lawou dwat, yon gwo vòlò aslè andyoze l. Li kouri di l, O wi, aswè a menm, w ap avè m nan paradi a. Ala nèg te renmen ransè se Jezi! Ou pa wè misye okenn kote! Woy! An pasan, m kwaze yon ti jenn bray. Prèske toutouni, ak yon ti eslip sou li. Se yon ti fi lannyaj. Ou kwè se li ki ta Jezi a? Woy, gras la mizèrikòd. Jezi pa menm gen yon ti kay bwa. Li chita ak koukouman nan nyaj yo, tankou nich tikit nan move van. Bon, e pil moun ki sou latè k ap plede chante, wi, si latè ta pran dife, ki kote m pral abite? Si latè ta pran dife, pral abite, abite ak Jezi. O abite, o abite, mwen prale abite ak Jezi. W ap ri. Moun sa yo chire de bò. Alo? Alo? Alo, m tande yon bri glouglou, kote w ye la? O! Wa ri. E kòna m ye, m p ap trip tou. O! Pou m ta ret sou latè pou kò m? Se jodi m plonje nan fon lanmè. O! Depi kilè w te mèt najè, papa? Depi menm lè w t astwonòt la. Plonje a 100 milye nan fon lanmè. M tounen yon kokennchenn najè, yon gran mèt dayiva. Tout sekrè, tout fòs lanmè reyini nan de jarèt mwen. O! Sa w pèdi nan pwofondè lanmè? M ap chache bonèt lakansyèl, glas lò lasirèn, zile mistè, zile trezò, zile latcha. Sa w jwenn? M pa wè anyen ki sanble ni lò ni ja. Se yon bann ti pwason m wè k ap danse balè, epi yon kolonn pwason woz k ap fè viwonn lamarye. Ou pa ta di se pou lasirèn. Epi mwen wè yon grap ti bèt kò jelatin k ap toubiyonnen. Ou poko tonbe sou karavèl Kristòf Kolon an? Li te koupe de bout anba chay lò li t ap pote nan peyi Lespay? Non, m M pa wè pwent nen an. Ou pa wè menm de lwen yon bato pirat ki pèdi gouvènay, paske pirat yo te pete goumen, youn koupe lalwèt lòt pou separasyon mago lajan baba kolò? Non, non, non. M pa wè anyen. O! Sa vle di, ou pa kwaze bab pou bab ak yon manman bato yo te rele Titanik? Kote pyè presye, bijou, lò, dyaman t ap simaye zèklè nan kou, nan bra, nan dwèt, nan kòfrefò gwo chabrak, gwo zouzoun, avan dlo lanmè gonfle vant yo tankou ti kochon k bwè dlo manyòk. A, m pa wè plim je l. A! Linèt ou a pa fout bon monchè. Retire grimas ki nan je w la. Ou pa wè Titanik? Menm si l gen ti nan non l. Se yon bato ki gwòs yon zile wi. Pa fout radote w avè m tande. M wè klè kou klèwòz. Men, m pa wè anyen. Bato eksplorasyon iltramodèn, iltrasansib, sipèsonik ak rada ki ka menm detekte degouden ki ta sot tonbe nan pòch Mètagwe, gentan fin dechèpiye tout trezò anba lanmè. Yo fin piye fon lanmè. Gen de pèp, si lanmè pou yo se eksplwatasyon, dekouvèt, eksplorasyon, men lanmè pou nou se manman doulè. Ou pa wè okenn ti zile anfale, anglouti kote nou te ka viv? Bon, menm si ta gen yon zile abitab anba lanmè, se nou ki t ap jwenn li? Ou imajine ki kantite oksijèn nou ta bezwen pou n viv sou zile sa a? Hein? Nou pa menm gen twal gaz. Nou pa menm gen gaz blan pou n met nan lanp. Hein? Se oksijèn pou n ta jwenn agogo? Nou pa menm gen dlo oksijene pou n vide nan zòrèy timoun yo, hein? Lè move van ap vonvonnen zòrèy yo, lè matyè matyè ak bouche tande yo. Nou pa menm gen gaz blan. Hein? Kote pou n ta jwenn oksijèn? Osinon, si pou n ta viv sou zile sa a, fòk nou te ka bèt ki ka viv anba lanmè. Nou pa menm krab mal zòrèy nan marekay. Alewè pou n ta tounen pwason k ap danse tango anba lanmè. Gon seri de gwo pwason m te konn wè nan fim dokimantè. Je m pa tonbe sou youn. Yo dwe met lapat sou yo pou fè pwodui kosmetik pou fanm tchèlèlè, ki pa k ap kouri dèyè labote etènèl, ki pa vle wè fwi nan glas, oubyen tou pwodui ki bay bann pou gason an tchoutchout, chatchoutè, ki derefize admèt ke kòk la fè bèk atè, kòk la fin bat. Gen pwason sa yo tou ki do mouri pyeje nan goudwon petwòl ak vale dechè toksik. Bwagri. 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 Gade. Gade. Gade, Bwagri. Mwen wè yon dekalyon èt imanoyid, mal e femèl, ki pran gade m. Y ap gade m. Yo gade m. Yo gade m. Yo gade m. Se kòmsi m te tounen yon kobay. Alo? Bwagri. Bwagri. Alo? Bwagri. Bwagri. Mèsi Ambassade de France, mèsi Institut Français en Haïti, mèsi Hôtel Le Recul, mèsi tout Alyans Fransèz yo, Kap, Jeremi, Jakmèl, Kap Ayisyen, mèsi Asosyasyon 4.